Lavwadlamerik nan Petyonvil. Mesye, dimanch se eleksyon, kijan nou wè eleksyon an? Bon, mwen menm m salye Lavwadlamerik dabò, mwen kontan aske nou jwenn opòtinite pou nou di sa nou panse de eleksyon an. Paske jan nou wè bagay la la, bagay la trè di paske pouvwa a vle mete moun pa li e l konnen sa p ap ka fèt paske menm jan lè misye t ap gen premye fwa e nou k te redi nou te mete li ke misye pa fè anyen pou nou kounye a nou pa vle li nou p ap vote pou misye ankò nou pa vle pou misye mete moun pa l. Ou gon lòt moun ou pral vote pou li? Nou menm nan Petyonvil nou menm nou se Moïse Jean Charles tèt dwat. Nou pa gen lòt ankò. Mesye yo di Moïse Jean Charles tèt dwat, e nou menm mesye, kijan sa ye? Oh Moïse Jean Charles 200 pou 100, tèt dwat Moïse Jean Charles. Pase fòk nou fè echèk avèk pouvwa sa ki la, pase nèg sa yo fè twòp gagòt, twòp gabji, twòp demagoji. Pase moun yo te panse ke misye se yon bagay serye li t ap regle, pandansetan se, bon, moun yo pa t konnen, yo te panse yon moun tèt dwat li te ye. Se ofiyamezi y ap wè se yon moun ki pèdi bon sans, se yon moun fou misye te ye. Men pou le moman pou nou fè echèk avèk misye, nou pa gen lòt bagay pou nou fè, se vote yon moun ke nou renmen, ki te goumen pou nou, ki t ap goumen avèk misye pou l pa t vann menm kouvèti tou ego yo. Si Moïse pa t la, m gen lenpresyon menm kouvèti tou ego yo, misye t ap leve l al peze li vann yo. E sa k fè nou menm nou chwazi Moïse paske misye t ap goumen avèk misye nan palman anpil. Mwen menm se Moïse tèt dwat, 200 pou 100 Moïse. Donk sa vle di mesye nou gen kat elektoral nou pral vote dimanch. Ah wi, non, men nou se sitwayen, nou pa ka pa gen kat elektoral. Kòman w konprann aprè yon long batay mennen pou nou te bay Martelly pouvwa a? Donk nou menm nan Petyonvil, nou te kanpe avèk Martelly pou nou te ba l pouvwa a. Nou goumen, nou pa jwenn anyen. E kòm, nou pa di fò nou te jwenn yon bagay dirèk non, men Martelly te dwe fè yon bagay nan enterè les plus vulnérables. Martelly pa fè anyen pou moun ki pi mal yo. Li sèlman satisfè milyonè parèy li, gran nèg parèy li, malere malerèz, tout desizyon li pran se kont malere, kont malerèz. Si n ap gade lajan k ap gagote, lafanmi Martelly ap gagote, pou yon moun, pou yon minis nome nan yon pòs, ou gen lafanmi Martelly pou ap bay dè e dè santèn de milye de goud pou ka nome, menm lè moun nan te konpetan. Donk tout bagay sa yo, pou nou montre, yo bat, dèfwa yo bat minis, yo bat minis lè yo twouve kòb la twò piti, yo di kòb ke kay lakay yo, 30 konbyen milyon goud se kòb ke kay lakay yo. Pandan yon pèp pa ka viv avèk yon dola pa jou, kòman ou konprann sa? Donk bagay sa yo. N ap ba yon lòt zanmi yon lòt chans li menm pou l di nou ki eleksyon dimanch la ye. Pou n rache rejim sa sou pouvwa, rejim bout di sa, rejim kote nou pa ka manje sa, rejim sa, n ap pral vote tèt dwat dimanch si Dye vle. Bon, si nou menm nan Petyonvil, si nou menm ki nan Petyonvil, pou moun sa yo fè nou mal konsa, e moun ki pi lwen yo, kisa yo fè yo menm? Mesye, di mwen dènye mo nou. Dimanch si Dye vle, bonè bonè, 8 è di maten, Moïse Jean Charles. E! N ap lanse yon pinga. Si KFP a konnen li pral fè magouy avèk vòt pèp la, malè pou li, malè pou li, malè pou li, malè pou li. Mèsi. Lavwadlamerik, depi ri Petyonvil, sou sa moun yo di ke yo pral fè dimanch k ap vin la, 25 oktòb 2015. Jacquelin Belizaire, Lavwadlamerik, Petyonvil.